Hello tout zanmi yo, kòman nou ye? Jodi a mwen pote 26 fraz anglè pou nou ki ap ede nou avèk yon job interview. Mwen fè plizyè videyo deja sou job interview. Si ou poko wè yo, ale gade yo. Nou di mèsi a tout moun ki abòne, ki pataje, ki kite yon kòmantè, e sitou ki peze ti bouton kare a sou la men dwat e ki save videyo a pou yo retounen ladann lè yo bezwen. Nimewo 1, Hi Antoinette. Hi Miss Laura. Nimewo 2, or number 2, How are you doing today? I'm doing fine, thank you. Kòman w ye jodi a? Mwen byen, mèsi. Lè yo mande w kòman w ye, pa di I'm good, ok? Pa di I'm good, non. Di I'm doing fine. Si yo di how are you, ou di I'm fine, thank you. Si yo di how you doing, ou di I'm doing fine, thank you. Number 3. What brings you here today? Poukisa w la jodi a? I'm here for the job interview. I'm here for the job interview. Mwen la se pou entèvyou a. Nimewo 4, or number 4. Fill out this job application for me, please. Ok, no problem. Ranpli aplikasyon sa pou mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Number 5. What position are you interested in? What position are you interested in? Ki pozisyon ki enterese w? Si w pa konnen egzakteman ki pozisyon ke yo genyen, w ap reponn, I am open to any position you may have. I am open to any position you may have. Sa se lè w pa konnen ki pozisyon, ou di, bon, mwen prè a nenpòt ki pozisyon ke ou genyen. Men si w konn ki pozisyon ou genyen, w ap di yo egzakteman sa w bezwen. Number 6. I am interested in the cashier's position. Mwen bezwen nan gichè a. Number 7. That was number 6. Number 7. I am interested in the housekeeping position. I am interested in the housekeeping position. Housekeeping, se fè pwòpte nan kote w ye a. Fè pwòpte. Number 8. I'm interested in the cleaning position. Si se clean ou vle clean. Number 9. I'm interested in the cooking position. Si se cook ou vle cook, si se kuit ou, si se manje ou vle fè, w ap di w interested nan cooking. Number 10. I'm interested in the driving position. Si se kondwi ou vle kondwi, you are interested in the driving position. Number 11. Number 11. I'm interested in the HHA position. HHA, se Home Health Aide. Sa se pou okipe ti granmoun yo. Si se pozisyon sa w vle, I'm interested in the HHA position. Number 12. I'm interested in the CNA position. CNA, se Certified Nursing. Si se pozisyon sa w vle, w ap di, I'm interested in the CNA position. Number 13. I'm interested in the RN position. RN, fò w al lekòl 4 an epi pou pran state test la pou vin RN, pou vin yon nurse RN. Number 14. I'm interested in driving. Ok? M te di driving deja, but si w bezwen kondwi taksi, ou bezwen kondwi Uber, ou bezwen kondwi Lyft, oubyen truck, yo, ou ka fè konnen si se taksi ou vle fè, oubyen si se Uber. Gon lòt konpayi ki rele Lyft, ou ka kondwi pou yo. Ou kòmanse kondwi toujou, fè ti kòb ou, sa pa vle di se w ap fè kondwi an pou tout lavi w, ou gen dwa pandan w ap kondwi w al lekòl, pandan w ap fè Uber w al lekòl, w ap fè ti kòb ou toujou. Number 15, how can we contact you? How can we contact you? Kòman nou ka kontakte w? You can call me on my cell. Èske ou kapab, kòman nou kapab kontakte w? Ou bay nimewo cell phone ou pou yo kontakte w. That was number 15. Number 16. What is your immigration status? Ok, depi w ap pale de imigrasyon, yo bezwen konn si w legal. I am a temporary resident. Si w se yon TPS, w ap di I am a temporary resident. Sa vle di mwen se yon rezidan tanporè. Number 17, I am a permanent resident. Sa se si w gen green card ou. I am a permanent resident. Number 18, do you have a green card? E sa ki green card la. Do you have a green card? Yes, I do. Epi ou montre green card ou. Èske ou gen green card? Wi, ou gen green card. Number 19, are you authorized to work in the US? Yes, I am. Èske yo otorize w pou w travay nan Etazini? Fò w di yes. Number 20. Do you have any questions? M te di nou deja nan lòt videyo, si yo esplike w tout bagay, pa gen rezon pou al poze pakèt kesyon. Men gen moun ki di m yo ta renmen mwen ba yo kèlke kesyon pou yo poze. Number 21. Who should I contact in case of an emergency? Who should I contact in case of an emergency? Si m ta gen yon emergency, swa m pa ka vin travay, kiyès pou m kontakte? Moun nan k t ap fè entèvyou a ap reponn, In case of an emergency, contact your supervisor. Epi y ap ba w nimewo telefòn supervisor a si w ta gen yon pwoblèm pou w rele. Number 21. Yon lòt kesyon ou ka poze. When is payday? You get paid every Friday. Ha, sa se kesyon la tout moun pral memorize la. When is payday? Ok, w ap jwenn paycheck ou chak vandredi. Gen travay se chak vandredi, gen travay se chak mèkredi yo peye on Wednesday. Number 23. Can I have the weekend off? Sa se yon lòt kesyon tout moun ta renmen poze. Èske m ka jwenn weekend nan off? Can I have the weekend off? You will be off every other weekend. Sa vle di chak 2 semèn. Chak 2 semèn w ap off pou yon weekend. Men w p ap ka off chak weekend. Chak lòt weekend w ap off. Number 24. Men yon kesyon ki trè enpòtan. Can you tell me about yourself? Menm si w pa sonje tout sa m di yo, sonje sa. Ay, y ap poze w li kanmenm. Tande, I am responsible, hardworking, disciplined and reliable. M ap reprann pou ou ankò. I am responsible, hardworking, disciplined and reliable. Ok? Mwen se yon moun ki responsab, m se yon moun ki travay di, m se yon moun ki gen disiplin, e m se yon moun ou ka konte sou mwen. Number 25. What type of experience do you have? W ap reponn, I have some experience in cooking, oubyen teaching, oubyen business, oubyen construction, oubyen driving, babysitting, it's up to you. And number 26, pou fini, you will not be disappointed for hiring me. Ke Bondye kapab beni w. A la pwochèn okazyon pou yon lòt videyo. Mèsi.